Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa mwen se Don Delson Michel. Le socialiste Don Delson. E objektif videyo sa se montre tout moun kijan pou yo kreye pwòp chanèl YouTube pa yo, pwòp kanal YouTube pa yo pou yo fè lajan, pou yo mete kontni, pou yo fè kòb sou YouTube menm jan yo ap gade videyo moun YouTube ki ap fè moun yo fè kòb la. Pandan nou ap gade videyo moun yo, nou menm fò nou gen yon kont sou YouTube tou. Menm se pa ane sa, menm se lòt ane ki pou ban nou kòb tou. Èske se pa vre? Se sa paske nou pèdi tan nou, nou al gade YouTube. Enben nou ka fè kòb sou YouTube tou. Ou konprann? E kreye yon paj Facebook tou pou nou fè kòb ansanm avèk li. Men sa ki enpòtan se montre nou kijan pou nou kreye yon paj, yon kont YouTube, yon chanèl YouTube sou telefòn nou. Pou nou fè tout bagay sou telefòn nou. Ann ale, sa se videyo nimewo 3, m panse l ap tou fini jodi a. Epi apre lòt ti bagay m pral montre nou pou nou fè ankò. Pou nou fè li, mwen pa pral sou YouTube ankò paske nou konnen YouTube la se pou nou te kreye kanal, chanèl la, kanal YouTube la, kanal YouTube la gentan kreye deja. Pou nou optimize l, pou nou fè tout bagay sou li kòm si e sou laptop nou ye. Nou pa t ap bezwen al fè tout sa, men piske nou pa sou laptop, se sou Google Chrome pou nou ale. Pou nou al sou Google Chrome, pou nou al optimize l, nou anèks fè la konsa, nou vin la, nou klike sou Chrome. M klike sou Chrome. Chrome ap ouvri ban mwen. Otomatikman Chrome ouvri, m vin nan mitan la, m fè yon klik. Epi tou m ekri www.youtube.com. Li al deja ban m yon YouTube la, m ap klike sou YouTube sa a. Mwen klike sou li. Yes. Kounye a la, m ap gade m wè si l sou vèsyon òdinatè, m vin la, sou ti bouton sa la, sou 3 ti pwen an. M klike sou 3 ti pwen an. Li pa t sou vèsyon òdinatè, m vini m mete l sou vèsyon òdinatè. Paske ou konnen telefòn ou, ou ka fè l tounen yon òdinatè. Depi ou klike sou vèsyon òdinatè, tout sa ou t ap ka fè sou yon òdinatè, w ap kapab fè l sou telefòn nan tou. Vèsyon òdinatè. Lè sa a telefòn nan vin pwisan. Li vin gen plis bagay li ka fè. Yes, mwen sou vèsyon òdinatè. Nou wè pandan m ap kreye kanal sa, m te gentan abòne ansanm avèk kanal sa m genyen an. Nou wè paj pa m nan, yo gentan ban mwen l la. Poukisa? Paske mwen mete pawòl kle ladan, otomatikman yon moun ap chèche nenpòt bagay, w ap jwenn chèn videyo pa m yo monte sou li. Nou wè sa yon videyo kanal mwen an ki monte sou li la. Sa se yon lòt ankò. Ok? E sa ki bon. Ok, nou fin mete sou vèsyon òdinatè. Kounye a la, nou prale sou ti logo sa la ki anlè a la, men ni. Sou ti tonton an, n ap wè yon ti tonton, nou menm si nou poko gen logo, n ap wè yon ti tonton. Men ni, nou vini, nou klike sou li, sou ti tonton sa a. M fè yon klik anwo l. Ok. Aprè m fin fè klik anwo la, m pral sou tu canal, oubyen mi canal, mi cuenta. M klike sou mi cuenta, oubyen mi canal, tu canal, ma chaîne, oubyen ma chaîne. Kounye a la, m vini la a pou m pèsonalize l, m vini la a pou m pèsonalize l. Pèsonalize a se pou w mete foto, men tout bagay sa yo, m vini la a, m klike sou pèsonalize kanal. Men ni, pèsonalize kanal, m klike sou pèsonalize kanal. Ok. Si mwen te bezwen mete yon foto, yon foto kouvèti, se la m t ap vini sou ekriti vè sa a. Sou ekriti vè sa a nou wè k la a, m t ap annik klike sou li, li t ap ban m kote pou m fè l. Kòm m pa gen foto, foto ou pral mete a fòk li nan mezi sa a pou YouTube aksepte l. Men ni, fòk li lajè sa a. Kòm m pa genyen foto oubyen m te ka annik fè yon klik la, m klike sou 3, m klike sou ti kreyon sa a yo ban m la pou mwen al mete l. Men kòm m pa genyen foto ki nan lajè sa a, m pa bezwen al pèdi tan. Kounye a la, m pral fè eksperyans, menm eksperyans m te fè avè nou an avan yè a pou nou pa pèdi. Kòm la a, m vin la a, sa se foto pwofil la pou m chanje l. M vini m klike sou ti kreyon an. Kòm mwen m deja gen yon foto pwofil deja, epi m desann anba a, kote ki make editar, editar, oubyen sou monte, m klike sou editar. Ou pral wè ke yo pral ban m foto m, yo pral ban m logo m mete a oubyen foto m te mete pwofil la, men ni. Sa se li yo ban mwen la. Yo di m kounye a la, yo di m kwa, èske m vle chanje l pou mwen mete yon lòt? Men ni, èske m vle chanje foto pwofil sa pou m mete yon lòt? Si m te vle, m t ap klike la. Si m te vle retire l nèt, m t ap klike la. retire l nèt. Si m te vle chanje l, m t ap klike la. Men kòm e pa sa yo m gen enterese, ann tounen dèyè. M tounen dèyè, men ni. Pou m tounen dèyè, m vin la. M fè imaj de pèdi. M tounen dèyè. Kounye a la, wè li voye nou kote yo te ye, kote nou te ye avan ye a. Men ni la a se sexo. Ki tip de moun mwen, èske se yon gason, èske se yon fi, m pa t mete l. Sa pa enteresan pou mwen. Dat de nesans mwen, ki lè m te fèt. Ki lè m te fèt. Epi men email mwen an, yo montre m email mwen an, men ni. Epi bon, sa pa enpòtan, n ap tounen dèyè pou nou ale sou paj prensipal YouTube Google Chrome nan. Pou nou fè li, nou monte anlè a la, sou ti chif nou wè yo ban nou la. Li ka 2, li ka 3, li ka 5, li ka 6, m pa bezwen konnen. Ou konprann? Mwen menm pa m nan men e 3 li. M vini m klike sou li, m fè yon klik sou li konsa. Men ni, kounye a la, sa m pral bezwen sou anblèm m pral bezwen an, mwen e sa m bezwen. Pa egzanp la, sa anba a m ka elimine l nèt paske m pa bezwen li menm. Si pa egzanp la m vle elimine sa yo, m klike sou sa, m elimine l. Si m pa bezwen sa ankò, m klike sou li, m elimine l. Kounye a m vin rete avèk senpleman sa a. Sa m bezwen an, e li m kenbe. Kounye a la, si se sa a m bezwen, m klike sou li pou m ouvri l. Li ouvri ban mwen. Ok. Otomatikman li ouvri ban mwen, m gon lòt bagay m pral fè la. Dan tan lontan, pou m gon bagay pou m te fè, m ta pral retire vèsyon beta. Ban m montre nou kijan pou fè. W ap klike la, ou tounen monte anlè a la ankò, ou klike sou ti pwofil la, sou ti foto a. Ou klike sou li. Deklare pa fèt. M klike sou li. Epi tou, m vin la sou YouTube Studio. YouTube Studio. M klike sou YouTube Studio. M klike sou YouTube Studio, oubyen YouTube Studio, Studio YouTube, epi li ap ouvri ban mwen. Se la m pral pèsonalize l, mete bagay ki enpòtan. Ok, kounye a yo ban mwen l, ou wè la yo di m gen 0 abòne, ban m fè yon ti ouvri l pi laj pou nou ka wè pi byen. Ok, m panse lajè sa a bon, nou ka byen wè. Ban m fè yon ti fèmen l. Yeah. Yo di m la m gen 0 abòne, m gen 0 moun ki wè videyo m yo. Sètadi ke m poko gen videyo. La yo di m monte videyo, èske m ap monte videyo? Bon, lòt bagay ki pi bèl ankò, la, sa enpòtan, la se si nou bezwen peye YouTube, li menm, li gon jan l ap fè pou l fè videyo nou yo pase pou moun wè l pou nou, pou nou ka fè abòne rapid, pou nou ka fè view rapid. Depi videyo a bon, ou ka vin la, ou klike sou comienza, empezar oubyen kòmanse. Lè w klike sou li, li ap di w kisa pou fè, li ap di w kisa pou ranpli, epi tou pou li pase videyo yo devan zye moun pou ou, w ap peye l yon ti kòb. E pa sa yo ki enpòtan. Lè w bezwen monetize l, w ap vin la a. Si w bezwen wè si w nan monetizasyon, w ap vin la a, sou ti sin dola sa ou wè la a, ti S la, ti sin dola, ou klike sou li. Lè w klike sou li, li pral di w konbyen, li pral di w pou antre nan patnè YouTube yo, pou fè kòb sou YouTube, men kisa w bezwen. L ap di w bezwen 1000 abòne, w ap di w bezwen 4000 è de vizyonman. Kounye a, depi w poko rive nan etap sa yo, l ap di w konsa, ou poko nan etap sa, otomatikman ou rive nan etap sa, li menm l ap voye yon mesaj ba ou sou Google pou w kapab antre nan pwosesis monetizasyon an. Kounye a la, dan tan lontan, sa m ta pral fè la, e anlè isi la pou m ta ale la, pou m te tounen sou anba logo a la ankò oubyen sou pwofil la, anlè a la pou m ta ale, men ni m ta pral la dan tan lontan pou mwen al chanje l, pou mwen al mete l sou, pou mwen al retire vèsyon beta, pou m retire vèsyon beta a, lè m fin klike sou li, kounye a la m t ap vin la, gon ti tonton ki ap kouri, m t ap klike sou ti tonton k ap kouri a, aprè sa, pou mwen al inyore l, pou mwen antre nan nouvèl vèsyon an. Men kounye a la, tout bagay, depi w fin kreye yon kont, depi w kreye yon chanèl YouTube, Li tout bagay, li annik fè tout bagay yon sèl kou. Ou pa gen anyen ou pral fè ankò ou menm. Sof ke sa m pral moutre nou la yo ki enpòtan. Nou vin la pou nou al ladan, nou klike sou ti flèch sa nou, sou ti reglaj sa nou wè la, reglaj la. Nou klike sou li, nou fè yon klik sou reglaj. Ok. La a, nou wè ke sa se dola YouTube sèvi a. YouTube sèvi avèk dola ameriken. Si w bezwen fè yon piblisite sou YouTube, se pa dola ameriken. Si lè l ap peye w, se pa dola ameriken li ap peye w. Ou menm lè w ap retire kòb la, w ap retire l, ou voye l sou kont, ou voye l nan monnen w vle a. Men se dola li ap peye w. Ban m fè yon ti ouvri sa pou nou ka wè. Nou wè la, sa se jeneral. Kounye a la nou vini sou kanal. Se yon bagay ki trè enpòtan m pral montre nou la. Kanal. Ok, kanal. M klike sou kanal. Sa e pati ki plis enpòtan yo la, si nou pa fè sa yo, nou pa gen chanèl YouTube. E sa yo ki tout bagay la. Men, la, yo di m konsa, men chanèl YouTube mwen rele World Techno TV. Kounye a la, yo di m konsa, pawòl kle, palabra clave. Ok? Yo di m konsa, añade palabras claves, mete mo kle. Anba yo di m konsa, mete yo, epi tou, separe yo avèk vigil. Enben ok. Pawòl kle sa yo, ki enpòtans yo genyen? Se yo menm ki pral pèmèt ke lè yon moun, ou voye yon moun al sou chanèl YouTube ou a, li ap ka, non, premye bagay pou fè, ou sipoze pou mete non chèn YouTube ou a dabò. Pa egzanp, si w pa mete l ladan, si w di yon moun konsa, mwen gen yon chèn YouTube ki rele World Techno TV, al chèche l sou YouTube pou moun nan wè, moun nan p ap kapab jwenn li. Paske li pa konfigire. Dakò? Men kounye a la, piske m mete l an premye, men ni, premye sa pou mete se non chèn ou an, lè w ap mete mo kle yo oubyen tag yo, mete l, m separe l a yon vigil. Kisa mo tag la ye? Mo tag la, se tankou te ka mete tout 26 lèt la. Nan ou kòmanse yon fraz avèk chak lèt. Kounye a la, nan nenpòt lèt yon moun al chèche sou chanèl, sou yon YouTube, pa w la ap gen chans pou li monte tou. Èske w konprann? Kòm pa egzanp la, m mete sa la, m mete World Techno TV, apre sa, m mete yon vigil, epi m mete, pa egzanp la, yon lòt poul m ap ban nou ankò, nan tag yo, mete non, swiv non moun nou konnen ki ap fè anpil aktyalite sou YouTube, ke nou konnen moun toujou al fè rechèch sou moun sa yo, mete non yo. Konsa, depi yon moun al klike sou non moun sa a, oubyen yon bagay nou konnen yon moun ap renmen al chèche, mete l ladan. Pa egzanp la, business online. Business online. Business online. Mo sa a, ou konnen moun ap bezwen l. Epi tou, mete network. Network. Epi tou, pa egzanp la, ou konnen gon YouTuber ki ap fè aktyalite. Kesnel Doléan. Kesnel Doléan. Epi tou, ou mete Guy Wewe. Sa e poul w ap pran sou yo. Guy Wewe. Guy Wewe. Guy Wewe radyo a. Pa egzanp la, nou ta kapab mete Carel Pèd. Carel, ay poul m ap ban nou la, wi. Carel Pèd. Pèd. Epi, m te kapab mete lòt bagay ankò, m te ka mete Konpa Event. Konpa Event. M pa di nou e sa pou nou mete dirèk non, men m konnen mo sa yo ap mache. Pase moun toujou al chèche bagay sa yo tanzantan. Apre sa, m mete vigil ankò. Epi mwen mete, m ka mete non m tou, si moun al chèche non m pou l jwenn li tou. Delson Michel. Delson Michel. Don Delson. Don. Don Delson. Don Delson. Epi, anpil lòt tag ou ka mete. Tank ou ka mete, mete. Pa egzanp la, kijan pou fè manje, kijan pou kizine, kijan pou lave veso, men kijan pou repase rad, men ki, tout sa w konnen moun ap gen bezwen. Pa egzanp la, ou mete, kijan pou pale franse, kijan pou pale kreyòl. Pa egzanp la, gon lòt mo ankò, ou ka mete avyon. Avyon, ou mete vòl, ou mete, depi se mo ou konnen moun ap itilize, pa egzanp la, Copa, Copa Airline, sa yo konnen moun ap toujou gen bezwen sa yo. Anpil, anpil, anpil lòt bagay ou ka mete, depi se yon bagay ou konnen moun ap gen bezwen, mete l. Pa egzanp la, ou ka mete Channmas. Yo p ap bezwen konnen. Mete kantite mo ou kapab mete ladan. Li p ap deranje nan anyen. Mete. Epi apre ou fin mete li, lè w fin mete mo sa yo, kisa w ap fè? Ou desann anba la, kote make seleksyone peyi a, pou yo kapab konfigire. Paske dan tan lontan, yo te konn ba w sa an vè pou w konfigire l la, men kounye a yo pa bay li ankò, m wè yo sou rasis. Kounye a la ou desann anba la, ou klike sou peyi. Seleksyone peyi. Sa a, si nou pa fè sa, li p ap bon pou chanèl la. Chanèl la p ap grandi, moun p ap konnen l, yo p ap ka wè l, yo p ap ka konn nan ki peyi ou ye. Kounye a la, m ap pran yon peyi. M ap pran yon peyi, m pa bezwen konnen, m pran yon peyi. M fin chwazi yon peyi, epi w wè, menm moman tag yo gentan monte. Nou wè? Tag yo, yo gentan monte. Ok? Tag yo, yo monte. Ok, se konsa w ap jwenn tag yo monte, otomatikman ou fin chwazi peyi a, ou wè yo separe avèk yon ti kwa. Ankò, si m vle mete toujou, m ka mete tank ou ka mete, mete. Ou te mèt jwenn 100 000 tag pou mete. Pa egzanp la, ou mete non tout moun ou konnen, ou mete sa tout moun ap chèche bezwen. Pa egzanp la, Konpa Kreyòl, Gracia Delva, Ti Djo Zeni, Roody Roodboy, Wendy King, pa egzanp, ankò non moun ki ap fè aktyalite, Blondine Ferdinand, Florence, Prezidan Jovenel Moïse, ou mete mo sa yo, kounye a ou konnen ke depi yon moun al chèche yon non ki kòmanse avèk yon lèt nan lèt sa yo mete a, l ap montre, ya YouTube ap tou montre l paj pa w, l ap tou montre l chanèl ou a, l ap montre l videyo w la, epi si li enterese, w ap gen chans pou l gade videyo la. Epi, otomatikman ou fin mete tout sa w ap mete. Tanzantan si w vle vin la, ou ka mete yon mo. Kounye a ou desann anba, ou fè guardar. La a. Ou fè anrejistre. Kounye a la a, li anrejistre. Ok? Kounye a la, li anrejistre. Otomatikman yon moun vin chèche w. Kounye a la, moun sa a, li ap jwenn ou. Lè yon moun al chèche w sou YouTube. Kounye a la, pou nou retounen ankò, n ap retounen la a ankò, nou desann la a. Nou desann la a. M te gentan, non, gon lòt bagay la pou m al fè ladan toujou, m pral sou li ankò. M pral ale sou kanal. Kanal ankò, m klike sou kanal ankò. M klike sou kanal, ok. Nou wè l ban tout bagay mwen yo anrejistre nèt, yo moutre m peyi m ap viv, yo moutre m li. M te di nou kijan pou nou fè pou nou fè l la. Otomatikman ou fin ekri yo, ou wè yo bon, ou desann anba, w ap wè ti ekriti sa a vè, kote ki di guardar la, ou klike sou li, ou fè guardar. Epi tou l sere, li anrejistre. Si w bezwen retire youn, w ap annik klike sou ti sin plis ou wè k devan l lan. Kounye a la gon lòt bagay ankò. Konfigirasyon avanse. Si nou pa fè sa, nou chire, nou pa gen chanèl YouTube, ok. Konfigirasyon avanse. M vini m klike sou konfigirasyon avanse men ni. Configuración avanzada, avanzada. Ah, bagay sa fè m la, men ni. M fè yon klik sou li, tchak, m klike sou li. Men bèt yo. Bagay enpòtan, enpòtan, ok. Si nou pa fè sa, nou pa gen chanèl YouTube, mezanmi. Men ni, yo di w konsa ke chanèl YouTube ou a, èske li kreye bagay, se pou bagay li kreye pou timoun? Premye a. Èske si w mete wi, si w klike l sou li wi, kounye a la, otomatikman, YouTube ou a ou p ap kapab monetize l. Moun p ap ka fè kòmantè anba l. Ok? Enpi, dezyèm nan, li di konsa, non. Chanèl YouTube mwen an, li pa kreye bagay pou timoun. Kounye a la, twazyèm nan, li di konsa, revisa, revisar este objetivo. Non, nou pa bezwen nan sa, n ap annik vini, nou mete sou dezyèm nan. Dakò? Nou mete sou, nou klike sou dezyèm nan, nou mete ti boul nwa a sou dezyèm nan. Ya, li pa kreye pou timoun. Moun ka fè kòmantè anba videyo nòmalman. Se sa, fò nou fè sa, mezanmi. Si nou pa fè sa, l pa bon. Apre sa, yo mande w konsa, èske nimewo, kantite view ou genyen yo, kantite abòne ou genyen, èske yo vle pa, èske ou vle pou yo parèt? Men ni yo tou ba ou l, yo di w y ap parèt. Moun ap wè kantite abòne ou genyen. Si w pa t vle moun wè kantite abòne ou genyen, ou vin, ou dekwoche l. Moun p ap wè ki kantite abòne ou genyen. Èske w vle moun mete, èske w vle anons pase pandan videyo yo? Bon, sa se nan nou menm, sa e nou menm ki konnen. Sa a se enpòtan sa mwen ban nou la. Fòk nou vini pou nou fè sa. Si nou pa fè sa, nou pa gen chanèl YouTube. Enpi, lè w fin fè l, ou desann anba a, ou fè guardar. Ou klike sou guardar. Men ni, sa a li rele guardar. M klike sou li, sere, anrejistre oubyen save. M fè save, afè m anrejistre. Videyo m pa fèt pou bagay timoun piti. Enpi tou, Nòmalman, m ka pibliye videyo m, timoun piti pa gen anyen pou wè avè l. Aprè sa ankò, lòt bagay ki enpòtan m pral montre nou se la a. Ankò, m pral montre nou yon lòt bagay ankò pou nou fè. Men ni, nou klike sou Valores predeterminados de subida. La a, nou klike sou li. Ok, men bèt la. Men bagay ki enpòtan. Kounye a la, se la w ap mete chanèl YouTube ou a piblik pou moun ka wè l. Ok? Si e pa sa, moun p ap kapab wè l. Men ni, sa a ankò, tit, alò, de bagay sa yo ki devan, yo pa vrèman enpòtan. Ok, yo pa vrèman enpòtan, yo di w mete tit videyo. La pa, lè w fin pibliye, pandan w pral pibliye videyo a, y ap mande w mete tit. Lè w ap pibliye l la, ou ka mete yon tit. Sa a pa enpòtan. Yo mande w mete yon tit, men sa a enpòtan deskripsyon an tou, lè w pral pibliye l la w ap mete deskripsyon, sa yo pa enpòtan, dakò? Si nou vle mete yon deskripsyon, sètadi ke deskripsyon nou ap mete tit, si nou vle mete yon tit, tit la ap rete pou kenenpòt videyo nou monte, tit la ap rete, sètadi ke lè w ap monte yon videyo, y ap mete, y ap montre w, y ap di w pou mete l. Aprè sa, deskripsyon toujou, yo ap fè w fè deskripsyon, sa pa enpòtan. Tit la, se de kisa videyo a pale. Pa egzanp la, tit la se, kijan pou fè gato. Men kijan pou fè gato, sa se yon tit. Deskripsyon an, li di konsa, ke objektif chanèl sa, se montre moun kijan pou fè tèl gato. Abòne avèk chanèl mwen an, tèl bagay, n ap aprann kijan pou moun fè gato, men kilè mwen pibliye videyo, se sa. Aprè sa, ou desann anba la, ou klike sou ti flèch sa, Ou klike sou ti flèch sa la, konnya la li di w visibilidad, vizibilite. Konnya la ou mete l vizib. Si w wè li ocultar, moun pap ka, li a, moun pap kapab wè, moun pap wè l. Si w wè li prive, sèl ou menm ki ap kapab wè l. Ok, ou mete l sou público. Sètadi ke li an piblik. Li an piblik. Aprè sa ankò, yon lòt bagay ankò ki enpòtan ankò, se etiquetar. Ou ka, w ap tounen mete lòt etikèt ankò. Dakò? Ou vin la ankò. Menm jan m te montre nou pou nou te mete tag yo, pou nou te mete pawòl kle yo, ankò nou tounen vin la ankò pou nou vini, pou nou fè menm bagay yo ankò. Dakò? Nou vin la pou nou fè menm bagay yo ankò, pou nou mete etiqueta. Pa egzanp la, m klike nan mitan la, m klike, lè m klike nan mitan, m ta mete, ki, men kijan pou fè gato. Non, m ta mete kijan pou fè gato. Kijan pou fè gato. Gato. Mete yon vigil. Apre sa, m mete biznis. Biznis. Epi m mete World, m mete non chanèl mwen an tou. World Techno TV. M mete Les Socialistes, a e yon lòt chanèl m genyen. Les Socialistes Don Delson. Les Socialistes Don Delson. Ok? Kòm yo pa ban m ekriti vè la la, pou m ta sere l, pou m ta anrejistre l, kounye a la pou mwen oblije vini, m vini la kote yo te mande m, e si m mete piblik la, m fè sa, m fè yon klik sou li. Otomatikman m fè klik la sou li, ou wè, yo tou ban mwen, yo tou ban mwen l la, l tou separe nòmalman jan pou l te ye a, epi tou yo tou ban mwen l anba vè, m fè anrejistre. M fè, m anrejistre l. Ok. Sètadi ke mo kle m yo la, yo anrejistre otomatikman, nenpòt moun ki ale sou YouTube, li al chèche paj mwen, li ap kapab wè l. M ba l non paj mwen an, non paj mwen anrejistre ladan, non chanèl YouTube mwen an, li anrejistre ladan l. Depi l al sou YouTube, l al chèche chanèl mwen an, m voye l al envite. M di l konsa, a, m gon chanèl YouTube wi, men kijan l rele? M ekri l, m montre l kijan li ekri. Epi tou li ap jwenn li. Oubyen, nan mo tag m mete yo, si pa egzanp la, m te mete Kesnel Doléan, depi moun nan pral ekri Kesnel Doléan, y ap montre l videyo pa m yo. M te mete Guy Wewe, si moun nan pral chèche Guy Wewe ki ap fè mizik, li ap montre l chanèl pa m nan. Si l al chèche kijan pou fè manje, kijan pou aktive yon kont Facebook, li ap jwenn pa m nan si m te mete l. Pa egzanp la, si m mete kijan avyon vole, si m te mete l nan pa m nan, y ap mete l. Si m te mete Pòtoprens, otomatikman moun nan klike sou, li mete yon mo, depi l mete premye lèt la, P, avan l mete Toprens lan, konpa, YouTube ap gentan montre l chanèl pa m nan, paske mwen mete mo kle. Mo sa yo, yo enpòtan. Depi, tank ou te ka mete, fè yon fraz, ou mete ansanm avèk tout 26 lèt la. Li te mete 1 milyon fraz ou mete. Mete, chak fraz ou fin mete, mete yon vigil ladan. Chak fraz ou fin mete, mete yon vigil. Kijan pou fè manje? Men kijan pou kondi machin? Men kijan pou kondi moto? Men kijan mwen te dòmi yèswa? Men kijan konpa danse? Men kijan bachata danse? Men kijan moun Brezil viv? Men kijan moun Chili viv? Tout sa yo mete yo. Men kisa ki genyen, prezidan Jovenel, prezidan Chili, tout bagay sa yo, ou mete l nan tag yo. Dakò? Gen yon tag ki no limit, premye tag nou, premye tag nou wè m te montre nou an, ou ka mete kenenpòt 500 000 mo. Mo, yo p ap bezwen konnen. Dezyèm tag la, ou ka mete 500 mo senpleman. Epi tou, nou fin fè li, ya tout bagay ok la, nou pa bezwen anyen pou nou fè la. Non chanèl YouTube nou la, li kòrèk wi la. Nou pa gen anyen ankò, chanèl YouTube nou, li gentan fèt. Ok? Chanèl YouTube nou an la, li gentan fèt. E m ap retounen dèyè, chanèl mwen gentan fèt, m pa gen anyen, anyen ankò pou m fè. Sof ke sa m ta montre nou la, se lè nou bezwen monetize l, nou vin la. Ok? Nou vin la. Gen lòt bagay lè nou bezwen, si nou bezwen gade, kòm nou p ap bezwen gade yo sou sa, nou ap gade yo sou YouTube. Pa egzanp la, nou ka klike sou sa yo, nou ap wè tout sa yo di nou, men yo, sa yo pa enpòtan pou montre nou, nou menm nou ka klike sou yo, nenpòt sa nou bezwen wè. M ap montre nou, se lè w bezwen monetize l, ou klike sou sa la, sou ti sin dola a. Monetizasyon. Sa e lè w bezwen mete kòb pou fè YouTube peye w. Monetizasyon, ou desann anba, ou gade la, mwen wè yo di m konsa ke mwen genyen 0 moun ki enskri sou chanèl mwen, epitou mwen genyen 0 vizyalizasyon, m pa gen moun ki wè l. Dja, yo di m konsa ke y ap voye yon mesaj ban mwen sou email mwen an, otomatikman mwen kalifye pou mwen monetize chèn mwen an. Men yo di m konsa ke, ak kondisyon, mwen ap bezwen 4000 è de vizyonman, men ni la, 4000 è de vizyonman, epitou mwen ap bezwen 1000 abòne. Dakò? Nan yon peryòd de 12 mwa. Minimòm. Se sa. Se sa, chanèl YouTube nou an, li gentan fin konfigire, tout bagay sa yo fin konfigire sou li. Si moun nan sou YouTube la jodi a la, l ap kapab jwenn li. Ok? Kounye a la, n ap tounen dèyè, nèt. Nou pral sou YouTube. M kite paj sa, m pa bezwen l ankò, m gentan fin fè. Chak fwa nou bezwen fè yon bagay sou li, aranjman konsa, se la n ap vini pou nou fè l. Kounye a m pral sou YouTube. M pral fè yon tchèk sou YouTube pou m wè. M prale, m pral sou YouTube, m chèche YouTube. M klike sou YouTube. M pral chèche chanèl mwen an. M gon lòt ti bagay m pral fè. Yes. Mwen l ap monte la. M tou vin tcheke l sou YouTube la ankò. Ok. Sa se li. M klike sou, m vin la, m klike sou li. M klike sou ti flèch sa. Sa e chanèl, sou chanèl mwen, m monte sou li. Nòmalman, m klike la. Tu canal. Oubyen mi cuenta. Ma chaîne. La e chèn YouTube mwen an. Men kijan li ye. Kounye a la, paske m poko pibliye anyen sou li ditou ditou, wè jan l ye. M pa gen foto pwofil la, m pa gen logo la, ni m pa mete anyen, m pa mete anyen sou li ditou. Wè, m pa gen okenn videyo anba la ditou ditou, l pa sanble ak anyen ditou ditou. Ok? Kounye a la, m te di nou ke lè nou bezwen chanje foto pwofil, m te di nou ki kote nou prale lè nou bezwen mete foto a la. Se sou Google Chrome nou prale pou nou al fè l. Ok? Kounye a la, sa se lis videyo, se sesi, se sela ba. Anpi, m vin sou reglaj sa la, m fè yon klik sou reglaj sa la. Ok? Kounye a la, Privacidad. Mantener todas mis suscriptores como privada. Mete, ba, mwen, èske m ap mete yo prive? Mantener mi lista de reproducción como privado. Sa yo pa enpòtan, sa e deskripsyon, sa e pou si ou byen chanje non an, m te di nou sa deja. Ok? Kounye a la, sa e si mwen bezwen mete yon bagay, mete yo an prive, m mete yo. Sa e si m bezwen mete yo an prive. La, kounye a la, lè l te konsa, yo te, tout te an prive. Ok, tout sa yo te an prive, depi m pibliye yon bagay, moun p ap kapab wè yo. Pandan m fèk ap bay li a, ou ka kite l an prive anvan w pibliye yon bagay. Paske si yon bagay eksperyans w ap pibliye sou li, pou moun poko wè l, si l pa bèl, ou kite l an prive. Men otomatikman ou bezwen moun kòmanse wè l, ou vin la, ou klike sou ti bouton sa, klèp, ou retire l an prive. Ou desann anba, ou klike klèp. Tout moun ap kapab wè l, dakò? Tout moun ap kapab wè sa ou pibliye yo, oke? Pa gen moun ki p ap wè sa ou pibliye yo lè sa. Kòm kounye a la, kanal nou an, li pa genyen anyen sou li. Anyen menm menm kanal nou an pa genyen. Ebyen, mèsi, se sa nou te bezwen. Se montre nou kijan pou nou kreye kanal la, oke? Bat bravo pou tèt nou paske sa yo, yo enpòtan epi envite lòt moun gade chèn YouTube mwen epi abòne avèk kanal mwen an silvouplè abòne avèk kanal mwen an epi tou kite yon kòmantè pou mwen sa li enpòtan dakò mèsi.